Non, sa yo ki envante yo, bòs la. Ki fè m bare nou la? Oh, bò lakay nou ye, wi. Bò lakay. Ki fè m bare nou la pou m radote la? Ou pa pale, Mia. Ou pa pale! Ou pa pale! Yo, be careful. Mia. M ap pale avè w, vire gade m. E cheve manman! Hey! Gad Mia! Gad Mia! Ou pito mouri. Djòl ou poko bay san. Kot ti kou m ba ou a djòl ou fè san an? Papa Ben. Li wòz. Kite m ale avè l. A bòs la. Papa Ben, kite m ale avè l. Pete djòl ou. Anben papi ap bere m. Ki kaka bòs la fè la hein? Ha? Bòs la toujou renmen m wi. Je klere. Bòs la. Veye Mia, m ap vini. Fuck! Touye m pa touye nou bòs la. Kafe Kreyòl Magazine. Tito Beats, baby. Beats, baby. Pandan w ap gade videyo sa, n ap mande w pou pran kèlke segond pou abòne chanèl la. Abòne chanèl menm? Kòman m pral fè bagay sa? Easy monchè! Just klike sou ti bouton subscribe la si w an anglè, s'abonner si w an fransè, suscríbete si w an espanyòl. E si m an chinwa? Ching chong china! Konsa, w ap rete konekte ansanm avèk nou, tout sa nou lage, w ap okouran. One love. Papa mwen di w mèsi wi. Ede m mete fòs ou nan feblès mwen pou m gen posiblite pou m kapab toujou mennen legliz ou a. Medam, medam! Sa ki, sa ki, sa ki? Vini, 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 apwoche bò isi, apwoche bò isi. Medam, medam, nou pa di m sa nou, sa nou genyen. Depi talè a m ap mande nou sa nou genyen, nou pa janm ka di m sa nou genyen. Sa k pase, sa k pase, sa nou genyen menm? Monchè, dyab brake sou nou. Yo livre nou bay dyab la. Mwen dyab sa pa manje nou, mwen m pa konn sa k sove n. M pa konn sa k sove n. Medam, medam, ban m di nou pawòl. Pran san nou, pran san nou. Sa w pale konsa, hein? Ou sa w fè bri konsa? Gras non. Gras non, fè m gras non. Gras ou sa, men y ap maltrete li, men. Y ap maltrete li sou konsyans kiyès, men? Lapèn nou gason se pou tout gason. Lapèn nou gason se pou tout gason. Ou konn ap manje moun yo. Ou konn bay gras. Kounya demwazèl sa tou kounya la se pa paske l pran pòz nan taktik ne ba yo men li pran pòz li pa avè n kounya l tap tou pran l tou. Yo lonmen non men wi. A tou gen nonmen non men wi. M pa konnen se, m M pa konnen. Bondye pa t ap kite l mouri. Bondye gran. Bèl timoun sa pa ta ka mouri. E sa k fè m mal la wi, e sa k fè m ta. Ban m yon ti bagay, ou gran gwòs. Ou vle di ou te ba misye bagay maten an, m santi l fen la non. M te ba li anpil kout zam. Li pa ban m manje non. Te ba misye, sa w manje menm, sa w renmen menm, ase m pral ba w bagay la. Sa m manje, sa m renmen manje se ti. Sa w renmen pale byen non. Se pan, zwa, oma, krèk sale. Oh, krèk sale, ay sa ap di la, li sa ap jwe avè moun. Sa ap di krèk sale, krèk konn sale, bòs, krèk sale. Se li m konnen. Ok, a kisa ankò w manje? Sandwich. Avè tou manje ti poul peyi. Se yon bon moun, bòs. Sa manje poul peyi. Sa, lè di w lè sa, se la manje poul peyi. Poul peyi bay gran nèg nèt wi. Kòm e vi gran nèg w ap fè, fin pale non. Poul peyi. Wi. Hein, a kisa ankò? Mwen sa di kounya, sa nou ban m m ap pran men ti bay Delix m konn achte nan makèt. Ok. Se konn gou bouch li, li di. Tye, dwe se se fè mwen men. Kòm mwen nan bòl grès ou la bay. Mwen al ba w manje a. Se fò w alèz, fò w alèz ou manje. Wi. Li di. Apre sa, si n ba w ledi kòm desè, nou bay, sa w wè, w ap fè desè a ledi. M t ap ba l ti plezi vre. Fò w di atchou. M ap ba l plezi. Oh, se jèn jan, e ou sa w renmen misye, wè misye. Se a pral fè, misye pral fè zan bò kote nou. M pral. Se yon bòs li t ap fè. Bòs sa ba nou misyon pou n al sedwi yon moun. E malerezman, misyon an echwe. Misye pa wè sa pou l fè. Li livre nou ba yon tiye. Ba yon. Abòne, like, pataje, gade kòman ke bagay la vin rive dejenere nan si bèl pwojè sa ke anpil fanatik renmen ki se Dil pou Dil epizòd 100, ou vin nan analiz kote ke ou vin aprann plis toujou de kisa k te genyen e kisa k pral genyen, ki posiblite ki kapab genyen. N ap gade pou nou wè kòman bagay yo te vrèman dejenere nan epizòd 100 an, kote ke te gen livrezon yo deja livre Nia nan men bèl papi, ebyen kounya la mesye sa yo rive nan yon moman kote ke y ap masakre Nia, y ap fè Nia wè tout koulè mizè ke lavi ta kapab ofri. Ebyen kounya la menm nou wè ke te genyen anpil difikilte aprè ke 2 medam sa yo ki te nan men Atougeng ke bèl papi te deja rive nan yon pozisyon. Bèl Papi te di Atougang fè sa l vle avèk yo. Atougang te preche levanjil la nan yon lòt sans, kote ke l te di medam yo remèt Bondye lavi yo. Ebyen, medam yo efektivman ki te kwaze ansanm avèk menm jenòm sa ki te ansanm avèk Pè Kolo, lè Pè Kolo t ap di konsa, ebyen, o, depi lè l nan levanjil, se mal l ap vin pi mal. Ebyen, se menm mesye sa ki te arive konvèti de medam sa yo. Medam yo t ap rele, Bon m Jezi, bon m Jezi, bon m Jezi. Paske, sonje byen m te deja di nou li deja, lè ke w wè ou gen yon moun ke w ap bay sèvis, w ap bay sèvis, ebyen, lè ke w wè, pandansetan ke w t al nan yon koze pou ba l sèvis, kounye a la ou vin gen yon difikilte oubyen ou gen yon aksidan ki rive w, moun sa li menm li chwazi avize w, li chwazi abize w nan lavi, li chwazi fè w yon ta de bagay kote ke anpil moun pa ta menm pretann, konnen byen moun sa li menm li se satan, moun sa pa ta vle wè byen pou ou. Se tout bagay sa yo ki ap fè la une nan si bèl pwojè sa ki se Dil pou Dil ke anpil fanatik renmen. Bay video sa yon like ou menm ki potko abòne ansanm avèk Chanèl sa ki se Café Créole TV ki ap fè yon si bèl reyalizasyon, n ap envite w kouri al fè sa paske yo gen yon si bèl reyalizasyon ke y ap fè. Sonje bay videyo sa yon like, abòne avèk chanèl la, ret branche n ap kwaze tout swit pou yon pwochen eksplikasyon ankò sou kisa k kapab genyen nan epizòd 101 ki pral sòti la nan pa lontan. Ret branche fanatik. One love. Big Man, men bèf ou a. Ban m lajan m. Men bèf ou. Ban m kòb mwen. Yo mache kanpe sou li sou bra mwen menm. Se kounye a ou pran pòz pè bra. Lajan. Jan ke anpil moun t ap gade l, lè ke yo wè vrèman bagay la kòmanse vrèman parèt yon ti jan kriyèl, kounye a la menm, y ap poze tèt yo kesyon, èske vrèman Malpougra li menm pou kont li ap kapab al rive akonpli misyon sa? Pandansetan ke nou wè aprè vrèman ke l te fin jwenn enfòmasyon nan men Pè Kolo, kounye a l ap mache mande enfòmasyon nan tout zòn nan pou l kapab jwenn egzak ki kote Atougeng rete. Èske vrèman bagay sa pral rive fasil pou Atougeng? Èske vrèman Malpougra pral kapab fè fas ansanm avèk Atougeng? Jan ke nou konnen Atougeng li menm li pa manje anyen k frèt e nonm sa toujou o kanon pou l tire. Èske vrèman mezanmi Nia pap gentan mouri pou jan ke nou wè nèg yo yo menm yap fèl pase mizè? Gen anpil anpil bèl leson nan si bèl pwojè sa ki se Dil pou dil ke anpil fanatik renmen. Se sak fè nou toujou diw lè ke wap gade video sa yo, sonje bay yon like e answit sonje abòne ansanm avèk chanèl la pou kapab pa janm rate anyen ditou nan pwochen analiz ke nap genyen poun vini pou ou. Paske jan nou menm nou ta kapab imajine, nou pat janm pretann si jounen jodi an Nia ta pral tonbe anba men menm moun sa yo ankò kote ke humm koze dyaman sa te mete yon gwo diskisyon e yon gwo difikilte e bèl papi li menm li pat janm panse si Nia li menm li ta pral rive trayi e answit si Nia tap kapab ale ansanm avèk yon nèg ki se malpougra. Mezanmi gade kòman bagay lan vin dejenere nan si bèl pwojè sa mezanmi, kounya la menm lè ke nou wè Atougeng li menm li fin livre Nia, nou wè Nia kòmanse ap soufri e bagay la parèt 50 fwa pi kriyèl e pral gen anpil deblozay nan si bèl pwojè sa. Se sak fè mezanmi jan ke nap imajine, nap poze tèt nou kesyon, èske Malpougra vrèman pral kapab rive jwenn Nia sen e sof jan ke li menm li te ye a? Bay video sa yon like, nap kwaze tout swit pou yon pwochen video ankò, kite lakay chanèl platfòm YouTube paw la nan koze analiz. Bye bye! Big up poul. Sa misye ye? Nan mèd monchè! Oh, gen moun kache figi misye la pou nèg la vin paske l gen zam nan. Pa bliye monchè, nou sot nan prizon monchè. Nou fèk sot nan prizon men sa k genyen. Oh oh. Hey! E ou menm ou kache la? E ou jwe a? Mwen menm, chèf la. E pa sa, fèmen djòl nou. Wè si nou enplike nan anlèvman Nia, mwen k ap tire nou a menm. Non, nou pa konn Nia. Nou pa konn bagay sa non, menm Nia nou pa konnen non. Non sa yo ki envante yo bòs la. Fè m bare nou la. Oh bò lakay nou ye wi. Bò lakay. Fè m bare nou la pou m radote la. Ou pa pale Nia. Ou pa pale? Ou pa pale? Yo, be careful. Nia. M ap pale avè w, vire gade m. E cheve manman! Gad Nia! Gad Nia! Ou pito mouri. Djòl ou, djòl ou poko bay san. Kot ti kou m ba ou a djòl ou fè san an? Papa B. Li wòz. Kite m ade avè l. A bòs la. Papa B kite m ade avè l. Pete djòl ou. Bèl papi ap bere l. Ki kaka bòs la fè la hein? Ha? Bòs la toujou renmen m wi. Jen Klere! Bòs la. Veye Nia, m ap vini.